Bondye m nan beni w, gras Bondye kouvri w. M salye w nan lè sa, dans le nom de Jésus. Jodi a mwen retounen avèk istwa 14 mélodies joyeux créoles. Nou vin eksplike w istwa sa a e pou nou kapab chante l avè w la gloire de Dieu. Kòman kantik sa te ekri? Se te yon jèn dam ki moute yon machin, pandan l ap fè pakou a ke li kòmanse evanjelize tout moun ki te nan machin nan. Pandan l ap evanjelize, l ap evanjelize moun yo, l ap di yo kote ke Jezi Kris gen pou l retounen, l ap di yo pou yo abandone peche, abandone sa ke yo t ap fè pou yo vin jwenn Kris. L ap di yo ke Kris mouri pou yo, e pou yo kapab ba yo lavi yo ak Jezi Kris. Pandan l ap evanjelize, epi tout moun nan machin nan pran pase l nan betiz. E y ap di l, dat Jezi sa a ap vini, li di l ap vini, li pa janm vini. Epi yo kòmanse pase l nan betiz, di l ke e si Jezi te bon, li pa t ap nan eta ke l ye a. Li pa t ap konsa. A men kòman ke w ap ofri yon Jezi pandan ke ou menm li pa rete w byen, pandan ke ou menm ou nan yon eta ke ou pa gen yon aparans kòmsi yon moun ki ap byen viv, epi w ap ofri yon Jezi konsa. E pandan l ap evanjelize, evanjelize, epi pandan machin nan ap kouri, l ap evanjelize, epi rive yon sèten moman, machin nan fè aksidan. Men, pandan l t ap evanjelize a, gen yon men l ki te deyò machin nan. Pandan men l te deyò machin nan, epi machin nan fè aksidan, e avan machin nan, ala byen antandi, avan machin nan fè aksidan, epi se konsa gen yon lòt machin ki pase, li pran men madam nan. E pandan l pran men madam nan, epi yo kanpe machin nan, yo pran dam nan, y al mennen l lopital, paske gen yon machin ki pase l pran men madam nan. E finalman, lòt moun yo kòmanse ap pase nan betiz, yo di, bon, kot Jezi w lan ye? Paske, men w ap evanjelize, bon, se sèl ou menm, machin pase l pran men w. Kot Jezi w la ye ki fè ke li pa t epanye w nan danje sa a, li pa t epanye w nan soufrans sa a, li pa t epanye w sa k ta pral rive a, pou l te di w ou ta pral fè yon aksidan ke men w ta pral koupe? Kot Jezi sa a te ye? Epi, dam nan kòmanse ap plenyen pandan l sou kabann lopital, l ap soufri, l ap di, Senyè, pouki se mwen menm? Paske m ap travay pou ou, pandan m ap travay pou ou, pouki se mwen menm ki nan soufrans sa a? Pouki se mwen? Epi dam nan kòmanse pale. E men, pandan l lopital la, epi gen yon nouvèl ki pral vini, gen yon machin ki fè yon aksidan, pa gen yon moun ki sove, menm chofè a mouri. E machin sa k fè aksidan an, te gentan gen yon aksidan k te fèt deja. Te gentan gen yon aksidan k te fèt deja. E aksidan sa a, ke se sèl dam sa a ki sove ladan l. E premye aksidan an, gen yon machin ki te gentan pase l pran men dam sa a. E lè l pran men dam sa a, e finalman, e yo mennen l lopital. E aprè, machin nan vin pase fè yon lòt aksidan ankò. E tout moun mouri. Sètalò, dam nan pral reyalize, pandan l sou kabann lopital, li pral reyalize, gen de bagay ki rive Bondye konn pouki. Epi l pral chante kantik sa a, l pral enspire pou l chante kantik sa a. Lèzeprèv vini pou mande n pouki nou bezwen soufri kè atriste. Poutan lèzòt yo ki antoure nou ape rejwi pandan l t ap evanjelize, men yo menm nan peche. Pi devan, w a konprann pouki. Gen de bagay ki rive w jodi a, se pi devan w pral konn pouki. Gen de soufrans ou ye jodi a, se pi devan w pral konn pouki. Gen de kalamite w ap di andire, se pi devan w pral konn pouki. Poukisa ke w t ap andire l? Poukisa w te nan soufrans sa a? Gen de lekòl ke w ap pase, se pi devan w pral konn poukisa w te pase lekòl la. Gen de, ban m di w yon bagay, gen de kay ke w pa ka peye, se pi devan paske gen de bagay Bondye pral fè pou ou, pou w ka reyalize gen moun ki pa t ka dòmi pou w ba yo dòmi. Sa vle di gen bagay, gen kote Bondye pral lwen avè w, l ap fòme w. Ou pral konn pi devan sa k te rive a. Ou pa konn pou ki, ou pral konn pou ki rezon k fè w pa t ka peye kay la, pou ki rezon k fè w pa t ka manje, pou ki rezon tan soufrans sa yo te rive. Sèvant lan pral enspire pou l chante kantik sa a sou kabann lopital e n ap chante l avèk ou. Lèzeprèv yo vin pou mande n pouki nou bezwen soufri kè atriste. Poutan lèzòt yo ki antoure nou ape rejwi yo menm nan peche. Pi devan n a wè Jezi nan glwa li. Pi devan n ape konprann pouki. Bon kouraj frè mwen fè kè ou kontan. Paske yon jou n a konprann pouki. Souvan nou mande pouki nou bezwen, amèn, pase nan wout sa pou n swiv Jezi. Tande, pandan lèzòt yo ap viv byen alèz, n ap bat pou n chèche lèzam pèdi. Pi devan n a wè Jezi nan glwa li. Pi devan n ape konprann pouki. Bon kouraj frè mwen fè kè ou kontan. Paske yon jou n a konprann pouki. Rete fidèl jiska lamò frè mwen. Lesenyè Jezi egzote nou. Nou va bliye tout traka nou pase. Lè nou antre nan syèl la yon jou. Pi devan n a wè Jezi nan glwa li. Pi devan n ape konprann pouki. Pran kouraj frè mwen fè kè ou kontan. Paske yon jou n a konprann pouki. Yon jou n ap la ak Jezi Sovè nou. Nan bèl kay nou lè li va vini. Anlè n a kontre byeneme nou yo. Lè sa n ape byen konprann pouki. Pi devan n a wè Jezi nan glwa li. Pi devan n ape konprann pouki. Pran kouraj frè mwen fè kè ou kontan. Paske yon jou n a konprann pouki. Rete fidèl jiska lamò frè mwen. Lesenyè Jezi egzote nou. Nou va bliye tout traka nou pase. Lè nou rantre nan syèl la yon jou. Frè m, sè m, pi devan w ap konn pouki wi sa te rive w. M pa konn nan ki soufrans ou ye, m pa konn sa w ap andire nan moman. M pa konn sa w ap pase. Men nan sa ke w ye a, nan sa ke n ap sibi a, rete fidèl jiska lamò frè m. Rete fidèl, pi devan w ap konn pouki. Moun ki leve kont ou a, w ap konn pouki pi devan wi. Pwoblèm sa l pa pi wo ke Bondye, l pa pi fò. Frè m, sè m, ke Bondye beni w. Se te istwa kantik 14 kreyòl Mélodie Joyeux. M espere trè pwochènman nou va wè nan yon lòt videyo, nan yon lòt istwa yon kantik. Si w ta bezwen konnen istwa yon kantik, petèt pa ezite ekri nou pou di m ki sa w ta vle e konsa tou n ap fè rechèch la plis pou ou. M panse ke nou va wè nan yon lòt videyo, nan istwa yon lòt kantik, k ap enspire yon lòt bagay. Que le Seigneur vous bénisse. Mèsi a ou menm ki ap pataje videyo a. Mèsi a ou menm ki abòne pou ka jwenn yon lòt videyo ankò. E mèsi avèk ou menm ki ankouraje nou. E pa bliye nou gen moman detid, nou gen anpil lòt bagay ke nou gen pou nou ofri ou. Ebyen, sèlman ede nou pou nou kapab grandi. E ede nou priye tou pou Bondye kapab toujou fè nou gras, pou nou kapab toujou avè l. Mèsi. A la pwochèn.